An reyalite, misye e dèyè popilarite l vini vre. Paske kòman fè ou renmen yon fanm, ou pa rantre nan bòks fanm nan pou al koze avè l, se sou live w al di fanm nan w renmen l. Antouka timoun, pataje, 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 ann kontinye gade l. Pataje tout kote, pataje tout kote. Pèsonalite, w ap aprann konn kiyès li ye pou w renmen l. E si relasyon an pran rezo sosyo, dakò. Men vin sou rezo sosyo pou w ap pede zòzò pou w ap di w renmen l, ou ta sesi, ou ta vle gen l nan vi, sa se yon manti. Lefèt ke nan moman li se ti pou a Ryan, ou vle antre nan mitan, oubyen swa pou jete Ryan epi pou yo di w se ou k renmen a Tipo de nos jours, epi pou non ap site. Paske Ayisyen se sa yo renmen. Tout kote bagay la cho a e la yo bagay. Sispann! Sispann avèk jan de bagay sa yo, gen twòp bagay pou nou fè ki pozitif, pou nou chita la nou tout fè menm bagay. Lè nou pa fè la on bèt a kòn, nou fè la on masisi. Men sispann a bagay sa. Ban m di w grenn bagay. Pa gen pwoblèm ou nan bò pa Ryan, pase m gentan konnen. E jan w ap pale a la, m wè. Kòman sa nan bò pa Ryan? Se kwa listwa? Alèz, m wè w nan bò pa, m wè w nan lin Ryan nan, pa gen pwoblèm. Ou nan lin avè l, ou nan menm lin avè l. Ou pa nan lin pa m nan. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Kòman sa? Ah, ou nan menm lin a Ryan, si w ka vin la. Kisa w vle di pa la kounya la? Ou nan menm lin a misye. M pa gen pwoblèm ou nan menm lin a Ryan. Ou ka toujou vini la pou w ap di pawòl devan dèyè. Pase renmen yon moun, renmen yon moun. E sa k fè m di nou, lè n pale fòk nou konprann. Mwen se miche depi lè miche moute la m pa konprann langaj a miche non. Gade figi miche mesye kap vin di lòt la pale devan dèyè. Devan, Mwen se mwen depi lè moute la m pa konprann langaj ou. Ou konprann sa l di yo? Tipo, ann tande Tipo. Pase, wè la, ban m di w grenn bagay. Gen anpil nan nou menm, nou menm, laplipa nan nou menm Ayisyen, renmen yon moun, nou toujou panse lè yon gason renmen yon fanm, Chèf Peter frè m. Fòk gason an t ap viv nan menm kay ak fi a oubyen fòk gason an te vwazinaj fi a pou l ap wè l chak jou pou l di fi a l renmen l. Bon. Tande, ou konfonn, ban m di w, ou konfonn sa k rele. Talè, m ap tann mwen fin pale. Kijan yon nèg pral di yon fanm, pral renmen yon fanm san ke li pa kominike ak fi a? San ke li menm, li pa, kòman ou pral fè yon relasyon an prive avèk yon fanm san ke ou pa, moun nan pa vwazinaj ou, moun nan se pa yon moun ou ka wè demen a, jodi a demen. Kounye a la m pral di a, m renmen Tipo, m ap mouri pou Tipo, men m vle fè yon relasyon prive. M pè rezo, m p ap vin sou rezo avè l. Y ap pral di e dè popilarite m ye. A vle di lè w vin fè m tounen yon djèdjè. A vle di, ou vle fè m tounen yon aran, de je m kale m pa wè. A vle di m pa konn kote m ap fè. Tande, deja, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, mesye ou jenòm. Bagay la kòmanse pa konvèzasyon. Konvèzasyon mennen apresyasyon, Kòman, ok, si m bezwen kontakte w la, kijan m pral kontakte w? Ok, si m ta bezwen kontakte w, kijan m kontakte w? Di m. Tou di m li la. Ou mèt rele m jan w vle, mesye, madam, pyebwa, eponj, jan w vle. Mwen m pa gen pwoblèm avèk sa. Ban m di w, bagay la kòmanse de konvèzasyon ki mennen apresyasyon, apresyasyon mennen lanmou. Si w pa t konn sa. Ou menm ou konfonn apresyasyon avèk lanmou. Ou tande? Si m bezwen, si m bezwen, ou pa reponn kesyon m nan, sa se lòt bagay w ap di. Si m bezwen, si mwen bezwen kontakte w la, kijan m kontakte w? Di m kijan. Rele m eponj. Ou mèt rele m eponj. Ban m di w, pou renmen Tipo. Di m. Tande, pou renmen Tipo. Se pa prive m ta prive w la pou m kontakte w. Moun yo k ap di konsa Ryan blaze m nan. Ebyen, e konsa lavi a ye wi. E konsa lavi a ye. Ryan gen kont rezon pou li ka blaze m la. Li gen kont rezon pou l ap blaze m nan live. Nou konn paske pa t gen pyès moun ki te rekonèt Ryan. Se prive pou m prive w pou m kontakte w. Pa t gen moun ki te rekonèt li, se mwen ki te mennen li ban nou. Li gen kont rezon jounen jodi a pou li ka moute live pou li fè m wè. Talè wi Tipo, m se presize w byen. Mwen di w konsa ke si w renmen Tipo pou de vrè, w ap pale avè l an prive. Si w pa ta jwenn pou pale avè l an prive, w ap kontakte yon pwòch Tipo, l ap fè w pale ansanm avè l. E, pandan w di sa, ban m di w yon grenn bagay. Wè mwen menm, wè mwen menm, mwen menm w ap pale la, e pa yon ti kal gason piti m ye non. Men sa mesye sa ap di m la. M son nèg, m son nèg ki gen kapasite. Wè, Sèl pa konn vante tèt li di l sa li mesye, sispann a bagay sa. Anben sa m ap di w la, gen de bagay lè n ap di yo fòk nou konprann sa n ap di. Wè mwen menm. M te dwe ap di w gen sizyèm sans. C'est quoi sizyèm sans? Ban m di w yon grenn bagay. Wè mwen menm, tankou m son nèg e pa moun ki moun ka vini pou ap vin dyaloge, pou ap di nenpòt bagay pou m pa ka drese w dwat. Pase m son nèg ki dwat, m dirèk. M pa fè wout kwochi. Ou dirèk? Ou Paske gen anpil nan nou nou fè wout kochi, epi nou vini pou nou mete moun nan nan menm wout kochi a. M pa ladan l. Ou si ke w dirèk? M dwat. M vin dwat. Ou pa dwat. Ou pa dwat. Paske si w te dwat, ou t ap vini klè, ou t ap di Tipo, m vle fè bòz avè w pou popilarite. Si m te vle fè, si m te vle gen popilarite, kisa w konnen m t ap fè? Tout zen yo y ap fè yo la, m t ap antre nan zen tou. Men se sa w ap fè la wi. Ou jis bezwen fè l pi sosyal. E menm sou paj mwen an la, on nèg pa ka parèt nan kontni m genyen pou jwenn fòk y ap di betiz ladan l. Non, non, ban m di w, se pa, e pa tout zen ki sou betiz. On nèg ki monetize paj li depi a, monetize paj mwen. Depi a 12 an? Depi sou 3 mwa. Non, m panse depi a 12 an. Depi sou 3 mwa, m fè paj la m tou monetize li. 3 mwa, epi kounye la m pral bezwen fè buzz pou m gen popilarite. Se pa tout zen ki gen betiz. Moun sa yo k abòne avè m yo, se pa fanmi m yo ye. Se pa tout zen ki gen betiz. Moun sa yo k abòne avè w yo, se pa fanmi w yo ye. Se tankou, se pèp la k pou renmen w pou gen popilarite. Mwen, se sèl bagay m pa bezwen nan men moun. Si w wè m ka vin la, m vin di m renmen Tipo, se paske m renmen l. Ay mesye sispann ak bagay sa. M te di sa talè a, m di konsa, si nou ka wè m vini la timoun m ap di m renmen Tipo, se paske m kontakte Tipo an prive, li pa janm reponn. M wè se chemen sa pou m pase, pou m genyen l, m pase chemen sa. Men se pa paske m bezwen popilarite ki fè m vin la. Ou konprann sa m vle di w la? Se paske m gentan konnen, mwen ekri l plizyè fwa, a plizyè repriz, li pa janm reponn. Ou konprann? M pase nan live Pale Anpil Show a plizyè fwa pou m ta moute nan live la, pou m pale avèk Pale Anpil Show, m pa janm, li pa janm ka pran m. Sa pèmèt ke mwen ak Tipo nou pa janm ka gon kont, nou pa janm ka pale. Tande, tande sa m ap di w la klè, Pale Anpil Show. Mesye ap di ke li dwat, li dirèk, li gen sizyèm sans. Deja 1, sa w ap fè a la, li pa gen rapò avèk sizyèm sans ditou, ditou, ditou pa. M pa konn kòman w defini sizyèm sans ou an, si se kòmsi soti nan yon etaj vole tonbe anba, men si li pa gen rapò ditou avèk sizyèm sans ou an, nimewo 1. Nimewo 2, nou menm Ayisyen, nou fò nan sa. Nou fò nan jwe nan feblès yon moun pou nou jwenn, pou nou satisfè, tande, pou nou satisfè bezwen nou. M ap di w li, m ap retounen di w li ankò. Talè wè pou mouton tèlman kòmsi w gentan wè se manti w ap bay wi, ou di wi se nan bò Ryan mwen kanpe. Pandan ke sa n'a rien à voir ak kanpe nan bò. Nan bò Ryan ou kanpe monchè, nan bò Ryan ou kanpe. Nan bò Ryan ou kanpe pa. Wè si w son moun tankou, si w te ka vini, si w t ap ban m yon bon konsèy la, ou te ka vini, Ou te ka vin la ou di m w ap ban m yon konsèy, ou te ka vin la ou di yon lòt bagay, men jan w ap pale a la ou di son nèg ki bezwen popilarite, son nèg ki bezwen, gen tout bagay m te ka fè pou m gen popilarite. Tande, tande, Nou menm ki gen popilarite a, se pa moun nou te, se nan joure moun, nan di moun betiz, mwen menm m pa bezwen bagay sa. Epi mwen menm tou, m pa t ap janm vin di m renmen yon fanm pou popilarite. Poukisa w vin di l? Bon popilarite w pran pa pitit ou anyen, pase ou pran l an fake. Lè w pran yon bagay an fake li pa pitit ou anyen. M pa pran anyen an fake mwen menm. M pa soti la pou nèg anvi bat mwen. Renmen a mesye apre 3 mwa ankò kou relasyon kòmanse fèt w ap wè l ap moute l al di w l pa t janm bezwen Tipo. Bon, Ebyen wi se sa wi cheri, yo tout bezwen, chak moun bezwen fè kou pa yo, chak bezwen fè kou pa yo. Banm di yon bagay, imajine w, m a rantre tèt mwen nan bagay konsa frè m, demen si Dye ve se li menm ki pral vin blaze m lan ankò menm jan w Rayan moute y blaze m nan. Yo pa respekte kouraj moun. Menm jan w Rayan kanpe y fè m jounen jodi a, konsa ou menm w ap vin parèt w ap di m. Konsa parèt, monchè, chache kote mete kò w tande, ay lave mouda w mesye. E pa mwen menm. Wè mwen menm m pa jan de moun sa yo. Eh, eh, Tipo, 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 pa di mo sa yo, pa di mo sa yo. Lè Anti moute la. Kay manman w ak papa w, met pye w atè. Sanwont. Lè Anti moute, eh, Non, Tipo, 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 talè, Tipo, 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 talè, eskize, Tipo. Papa l pa gen rapò avè w ni manman w, Tipo. Pale avè nèg la, m pa vin sou bagay sa yo, please. Ou ka di m sa w vle, ok? Francky. Pase lè w renmen yon moun fò w asepte ak sa l di w. Francky, m tande w ap di lè Anti moute la, m tou ba w konsèy. Pa moute mal non. Non, non, tankou m di w lè w monte la, ou vin parèt, w ap di yon seri de bagay ke m pa. Non, fò w vin dwat. Lè w bezwen di yon bagay, ou vin dwat ladan l, pa fè wout kochi. Kòman sa? Bon, sa m t ap di w la, m di w la. Mwen jis di w sispann bay manti, sispann, kòmsi eseye fè lòt bagay ki enpòtan. Wè pale anpil cho. Wè si pale anpil cho te menm jan avè w ou menm ki moute la, m pa t ap fè tout tan sa sou ekran. Ou konn poukisa, ou konn poukisa pale anpil cho pa menm moun avè m? Paske ou sa? Paske pale anpil cho li menm li gen pasyans, menm lè konsyans li fè l konnen li a konsyans li. Nou menm nou pa gen edikasyon familyal, a vle di n al lekòl sèlman. edikasyon familyal nou pa gen lakay nou menm. Nou pa gen edikasyon familyal la lakay nou menm, sa vle di nou al lekòl sèlman. Men edikasyon familyal la nou pa genyen l menm. Klè. Nou pa gen bagay sa menm monchè. Paske anpil nan nou. Bagay la fini cheri. Ou mèt met Micha atè pale anpil so. Ou mèt mete l atè. Ke l ale pale anpil so. Ou pa gen menm monchè bon gon jan w ap pale la bon mwen m pa ka konprann sa w ap di yo. Sa w ap di a menm? Eksplike m kisa w ap di a. Ou pale devan dèyè, m pa ka konprann sa w ap di a. Ok, kisa ki yon edikasyon familyal pou ou? E dyalòg jan w pale, lapawòl k ap sot nan bouch ou. An e sa k edikasyon familyal pou ou? Lapawòl ki sot nan bouch ou ka pyeje w. Ou te konn sa? Sa mesye sa ap di la? Ou konn sa? E fou i fou m di w, m di w i pa gen bon sans mesye. Ban m di w, ou panse yon nèg ki pa renmen yon fanm, yon jèn gason ki pa renmen yon fanm, li pral kanpe la l ap di l renmen l? Wi li ka kanpe lap dil renmenl poukisa paske nan moman se li menm nan moman se tipo tout moun ap bat pou yo kanpe on bò ou wè la nan moman tipo son on gato chak moun ap bat pou yo menm lè yo paka pran on tranch men yap goute siwo a yap goute krèm gato a èske ou tande? Sa vle di pou ou menm, se dèyè sa m ye pa vre? Se dèyè sa w ye e ou pwouve l la. Ebyen ok. Si Bondye ta fè Tipo asepte m, M tap renmen yon jou, m tap renmen yon jou, pawòl sa w di a la, pou vin temwaye l. Temwanye l pou kisa? Nan legliz? W ap vin temwanye l. Epi lè fini tou mesye, pale dwat. Pale dwat, sispann imite Jimmy Danger, pase mwen ap pwopòz tankou se Jimmy Danger, pale dwat, pale tankou gason, pale menm jan a Francky. Sispann avèk grimas. Non, non, c'est quoi cette histoire? Non, di, mwen m son nèg, banm, m pap di, banm, banm pale avè w dwat. Ou wè mwen menm? M son nèg ki mache liy mwen dwat, m pa mache kochi, e m pa fè wout kochi. Depi yon moun, depi yon moun ou vin nan liy dwa, m ap nan liy dwat avè w. Tankou si w vini la, e ou vle fè afè m la, ou vini pou kraze l, la bagay la pou mwen avè w. Ki bagay kap pou avèm nan? Ou kwè ou ka sipòte sekous mwen? Ou pral ou pral di betiz ou menm. Men mwen menm map pale avèw nan santiman. Lè ou wè betiz ou pral di nan pa fè pral on plim nan bouda pa vle di se ou menm. Se ou menm ou pral afekte mwen menm non. Ou twonpe de pèsòn. Pase ou fè wout kochi. Mwen pa fè wout kochi mwen menm. Ki wout kochi li ye la m mande w? Tout moun ki fè wout kochi yo pale diferan. Ki wout kochi li ye? Pase yo gentan konnen priyorite yo se di moun betiz. Men kòm yo di enbesil konn vyeyi, gèlè poutèt sa w vin chita la pou w vin radote.